Yeah, nou rele ganga. Eh, mwen rele ganga. Eze ouke na ouke ganga. Ouke, ouke ganga. Konsa Simbi koze. Konsa ganga koze. Ouke na ouke ganga. Hey, hey, alon ti peyi dwòl, oh. Chak fwa yo panse koule, yo wè l monte. Jou pou chasè, jou pou jibye, wi se konsa. Mami, Bebe, m grangou. Ou grangou? Wi. Mezanmi. Anben, ou pa bezwen kriye non. M ap desann kot papa w anba la pou m wè sa l a ba ou tande. Wi, m grangou, degaje w. Ok. Jeffy! Kote Jeffy a? Bon la, m ap rele l li pa ka reponn. Jeffy! Sa k pase? M rete la, m ap pran ti somèy. Se konsa w vin rele nan tèt mwen. Kisa w genyen? M fin di w pitit la grangou. Pitit la grangou l ap kriye. M wè tout lasent jounen w leve la, vin mete m la. Ou pa jan figi m fennen konsa w te pran m kay paran m? Men cheri, ou pa bezwen estomake. Ou konnen kay la pa gen anyen ladan li. Epi w vin di m wi, kisa w voye m al fè? Ki kay ki pa gen anyen? Degaje w pou konn sa w ap fè avè m wi. Ou pa tande pwovèb kòl la di, pa pare pa rele bòs. Ou konnen w pa t pare pou te bezwen fanm. Non men se pa sa pou w di non. Enben kòm nou menm paran nou toujou di konsa, odebi se tifi yo gen, yo pa janm pa pare. Enben sa w te prepare al manje l. Anben, anben ou m te prepare wi, de mèg pa fri. E pa pwoblèm sa m genyen an, ou pa t konn sa? Gade jan figi m fennen. Si w pa ka okipe m, se pou w voye m andeyò, paran m al chache kèk bannann ak dlo sèl m a manje, men m pa ka ka yon nèg pou m ap soufri konsa. O o. Monchè, sa w di a la l pase nan zòrèy sa a, la l sot pa laba. Paske sa w di a la l pa enterese m menm. Antouka, mwen gon estrateji m ap fè la, se pou ti pitit la. Men si se ta pou ou menm, m pa ta fè estrateji pou ou. Vin pale w. Men mwen wi, men mwen. Monchè, etandone ke mwen maten an la, maten an la mwen depase lè bòn. Men grangou pa ka fè nou reyaji konsa. Lè gon pwoblèm nan kay, se rele pou rele ba ou pou nou pale. Cheri pa pare pa rele bòs, se sa m di w, ou pa t pare, ou pa t dwe al pran kay paran m. Enben tande, enben tande. Wi. Ou a desann nan mache anba, kote kes w ap vann anba. E w al di l konsa ke, w al di l vann ou yon ti mamit diri a yon ti grenn magi pou nou fè bay timoun nan. Paske talè la m gon moun ki gon bagay l ap voye pou mwen. E moun sa p ap bay manti. Donk, ou mèt ale, talè, n a la voye kòb la ale. Talè, talè w ap jwenn kòb la pou mwen? M pa ba l achte nan men viza pou l vin manke m dega la non. Ou di m talè. Wi, wi, cheri, ou mèt ale. Dayè m konnen ou te kay paran ou a fè kredi a, m konnen ou pa t konn fè sa. Sa vle di se kòz sitiyasyon lavi ki mete nou konsa. Ou mèt ale cheri. M pa janm al achte ti glòs moun kredi mwen menm. Ti glòs lwil moun e ti grenn magi l. Non cheri, ou pa gen pwoblèm, m di w talè w ap jwenn kòb la. Ou mèt ale m di w cheri. Ebyen ok. Ok, ou mèt ale. M grandi an plen street, an plen vis. Mwen se pa kòd penal la men Castro k ban m prensip. M t on senp sib pou konn desten w. Toujou devan, mwen rele ganga. Bonjou madam, Bonjou cheri, kòman ou ye la? Ah nou la nap lite anba lavi chè a, anyen pa bon lakay. Ebyen sèm ou konn bagay yo e konsa yo ye. Ah m vin kote w la wi, m vann yon ti mamit diri kredi, yon. Mesye madanm mwen soti la, epi m fin pwòpte jodi a la, map mete dlo manje a sou dife pou li. Ou konprann epi depi l vini la bagay a plap plap pase anba la e la timoun nan. Maggi, 5 goud bè, on dan lay pou m al fè yon tòk tòk lakay la. Kredi ou ni cheri? Wi, kredi. Dyab se ou deja papa l ou pa ka kite l la. Ou pa ka kite l la pou pa ba l anyen. Mesye. Ok. Sa bagay la bon pase. Lè w grangou ou pa nan pran tan nan anyen. M ap ba w kòb la talè. Ban m di w bagay, ou wè li? Mache plis nan lari, lè se fi. Sa w wè a la se sèl li menm ou trete. Se ti kòb la m ap fin ranmase. Wi, ou mèt kwè m. Si w pa pote l ban mwen talè, m pral chèche lajan an lakay ou wi. Non, m pa pral chache l. Talè mari m ap ban m kòb la, m ap pote l ba ou. Ebyen oke, nan ki diri ou vle la? A, ou mèt ban m nan bon gou a, paske l gon dwa gen gou. Anben oke. Mesye, mesye, sa fre, mesye. Menm si afè w pa bon nan kay la, madanm nan menm pati l al fè ti kredi a. Epi ou menm ou la w ap pile epis. Sa fre wi. Men, èske m ta wè yo pa ta bay madanm mwen manje sa, mesye? Ki wont. Lè ti machandiz lan fini la, efò m ap fè la pou m ba ou, men talè fò m pote timoun yo ban mwen wi cheri, pou m ka retounen al achte. Ti grenn magi, silvouplè. Men men ni. Talè cheri, fò ou pote bagay la ban mwen, fò pote ti kòb la ban mwen, wè m pa gen machandiz. Ti machandiz lan fini. Fò pote l pou mwen, m al achte wi. E pa pale m ap pale cheri. Si m pa pale, a kiyès m va pale? E pa avè w pou m pale? Ebyen oke, dakò cheri. Pile ti epis la la. Pile dlo manje a sou dife apre sa. M ap tann li vini. Ou konprann? Li fini tou. An pou sa mezanmi, moun nan vin mande w kredi ou pa ka pa ba li non. Kredi, grangou nan kò moun nan, èske l ka vin mande w bagay la kredi pou kite l ale konsa? M oblije m ba li l. Lavi a chè vre wi, bagay yo di. Gade dat li ye, gade dat li ye madanm nan. Madanm voye madanm nan al achte yon bagay li poko janm antre. Hein? Ban m goute mwen, ban m. Pral achte kredi ka machann ou gen wè bwè wi. Pa depale fi a pa pale non. Goute bagay la. Pou mwen kòman l ye. Fi a pale, l pale, l pale anvan l ban m 4 grenn diskisyon pou m al met bouyi. Humm. Malere oo. Humm. Se pran w pran. Se m boule mesye woo. Cheri. Oh kòk oh. Mezanmi w fè tan wi. Wi. Yo pat vle baw bagay la sa pase. Yo pat vle ban m bagay la. Sa fi sa di m pou ti gòdèt diri la, ti grenn magi la, ti dan lay li sa pitit. Se tèt chaje. Men kote pou bagay moun ap manke moun dega. Ou nan yon ti mamit di moun ap manke moun dega. Anben cheri. Sa l di w konsa la? Li di m konsa, si m pa ka jwenn kòb la talè pou m ba li, l ap vin lakay mwen deranje l la. Manti. Kareman. L ap betize monchè. Cheri fò fè kou w konnen moun ka pote 3000 goud la ba ou pou jwenn li pou fi a pou m pote l ba li. Paske l manke m twòp dega mwen menm. Non, pa gen pwoblèm, ou pa gen pwoblèm cheri. Se yon kòb ki si. Se yon kòb ki si. Donk, moun sa, se pa moun k ap bay manti. Men cheri ki moun? Ou konprann? Non, son moun, son kòb la m di w, son bagay ki si m di w. Manman, m ap gentan, moun sa ou pa bezwen enkyete w. Non, non, m ap gentan, depi moun nan vini, gade m te mete dlo sou dife a pou m prepare tout bagay, ou mèt al lave manje a mete wi. Ebyen ok, mèsi cheri. Ok, men louch la, men louch la. Ala de mizè lè w se malere. Malerèz la manke w dega pou 4 grenn diskisyon wi. 4 grenn diskisyon. Men nouvèl pa ka touye nan vant ou. Li pa ka pase nan yon tou dan w epi l ap manke w dega pou li. Se pran w pran lè w malere. M pa ka rive lwen non, grangou a twò rèd. Ban m mete l la. Mouche a te pare tout bagay ki te pou mwen. Ou gon bon mari, se yon lòt bagay. Menm si se kredi la pou achte, ou reziyen w. Se pa avantyè bagay yo pa bon menm. M pa wè kòmè ak frè a, m pa wè kòmè Jezi. Di se 4 grenn diskisyon. Rapid wi kanmenm, rapid wi. Adje sa w konnen, grangou nan vant pa dous. M degaje mwen, m mete l. M chode li, m gentan toufe li. Monchè! Gade yon lari al jere la kounya moun ap viv mesye. E pran nou pran wi, nou pa konn kote tan an prale. Manje vin pi chè. Kounya se lajan moun ap manje wi. Jenny, ou pa wè bagay sa a? Mwen wè bagay la. Konpè Devi! Ah, konpè, kòman kò a ye? Kòman kò a ye? Konnen, ou konnen, ou konnen, bagay yo pa bon tout kote. Monchè, monchè, nou pa janm wè non. Wi, monchè, men mesye, chita non, chita. On mèt chita? Wi, chita, chita. Chita, konpè. Mesye, eyy! Mesye, oh, konpè, se ou te mèt, mesye, feblès a byen te konpè. Mesye, ou genlè pa manje. Wi, konpè. Konpè Tiravin manke mouri la. Chèz la te mal mete. Konpè Tiravin. Se pa avantyè, m pa jwenn anyen ditou pou m pase nan bouch mwen non. Anyen menm. Kounya m pa jwenn anyen, se sa k fè m pase la, m di petèt m gen dwa jwenn yon bagay lakay la la pou m pase nan bouch mwen. M konnen konpè Devi, li pa janm pa gon bagay andedan kay la la. Monchè, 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 bagay yo pa bon tout kote. Tout kote wi. Yo pa bon tout kote. Paske pou jan bagay la ye la, paske yon kredi m voye madanm mwen al fè la, bon, monchè, poko gen anyen. Poko gen anyen nan lakou a. Poko gen anyen. Mesye. Gon ti bagay sou dife a la wi, konpè Tiravin. Wi. Li mèt se 2 grenn, ou mèt chita la bò. Ah, ok, m ap jwenn yon bagay. Ok, se sèl konpè, si m pa jwenn bagay sa, m pa kwè m t ap ka tounen lakay mwen. Non, m pa t ap ka tounen. Konsa lavi a ye, Bondye pa janm bay pèdi se. Ou ta jwenn yon bagay ou mete nan fyèl ou. Wi, bagay yo pa bon, bagay yo pa bon. Monchè, antouka. Antouka. Wi madam Kesou. Oh kòmè mesye mesye. Bagay la m vin chèche. Bagay la w vin chache? Kòmè granm maten sa w gentan vin dè bagay la? Wi kòmè dè bagay la m vini paske m te gentan pale ansanm avè w depi lè w t ap achte bagay la nan men m nan m te gentan pale avè w m te gentan di w tout bagay silvouplè dèyè l m vini. Men bagay la sou dife a menm atè nou poko mete l non kòmè Kesou. Ba non ti tan. Wè si nap byen gade m nap wè a menm ranyon nou te wè m ou te wè m map vann nan se avèk yo m ye la toujou. Sa vle di la m tande wap di konsa ou poko met chodyè a atè toujou? Che ou tande ou te di talè 3000 goud la moun nan ki tap. Kote moun ki tap pote 3000 goud pou ou a? Madam tande. Ou mèt pran ti pasyans pou nou pase se prezidan zo mangay kap bay yo 3000 goud se pa moncash pou chak ayisyen. Pran sou telefòn chak ayisyen depi ou gen moncash ou mèt fon ti tann mwen. Prezidan zo mangay pap bay manti sa vle di ou mèt fon ti tann mwen wap jwenn kòb la. Talè talè m mal tande ki prezidan di m nan? Prezidan zo mangay. Ah e sou kont prezidan zo mangay nou te vin al anleve ti grenn bagay mwen yo nan men m nan kredi a? Wi, prezidan Zo Mangay pa konn bay manti. Prezidan Zo Mangay sa m tande l di konsa li pwomèt l ap fè wout. Li pa fè anyen. Li pwomèt l ap bay kouran 24 sou 24, anyen menm. Epi pou kounya la pou se sou kont prezidan Zo Mangay nou te vin chèche vye ti grenn komès mwen an nan men m la? Cheri ou mèt pran ti pasyans Zo Mangay pa bay manti. E pawòl pa w ap eksplike m la. Ou gen la pran chodyè a. Madanm! Madanm! Non madanm, pa fè sa! Madanm, sa madanm sa w fè la? Madanm! Madanm! La chodyè manje a, se pou kisa? Koupe lage m tande koupe! Men pou kisa? Lage m! Koupe lage m! Bon bon ti bagay pou m bay pitit la, bon bon ti bagay pou m bay pitit la. Pitit la poko manje non. Ah ebyen ok. M pran chodyè a. An atandan lè prezidan nou an bay 3000 goud la, na vin chèche chodyè a. Non, si l pa janm bay li, non madanm, non madanm, non madanm! Woy, woy, mesye, gade yon prezidan mesye. E pran nou pran wi cheri. Hee, gade yon doulè, gade yon traka, gade yon pwoblèm ki vin pou nou. Men cheri, kisa n ka fè la? Men, anben, sa, kisa nou gen pou nou fè? Men lè n ap byen gade, mwen menm, mwen m te panse kòb la t ap gentan vini deja. Men cheri, ou konnen prezidan zo mangay sa, se nèg pawòl li pa leve mayi, si l ba w manti nan mwad mas, mayi pa gen dwa leve. Atò pou di m konsa, se sou kont 3000 goud la pou te fè m al pran wont sa, desepsyon sa nan men madam Kesou anba a. Monchè madam, mwen menm, pou sa k rive nou jodi a la, pou sou afè 3000 goud sa, vrèman, 3000 goud sa, se yon sikatris li ye pou mwen. M pa kwè l ap janm efase, paske pou kote nou grangou, timoun yo grangou, pou kounye a la, mesye, sa k pi rèd la, mesye. Epi pou ou fè kredi a sou kont kòb la, ou pa jwenn kòb la, machann nan vini, l leve manje a, l al lakay li. Pa gen sikatris ki ka pi rèd ke sikatris sa. Ebyen, il fok sa cheri, n ap travay pi di. Se lavi.